Amen, oh, amen. Amen, oh, amen. Jezi ap retounen. Pou ke mwen espere, fò m gon vizyon. Para yo esperar, yo debo tener una visión. Pou m espere, fò m gon pwojè. Para esperar, yo necesito tener un proyecto. Pou m espere, fò m konnen kisa m kapab fè. Para esperar, yo necesito saber lo que puedo hacer. E pou ke nou kapab di w bagay meyè yo k pral vini. Para decir lo mejor está por venir. Menm lè ane a ta va chanje. Aunque el año va a cambiar. Si vizyon w pa chanje, anyen p ap chanje. Si tu visión no cambia, nada va a cambiar. Se pa ane k chanje moun, men se vizyon k chanje moun. No es el año que te va a cambiar, sino tu visión que te puede cambiar. E mwen deklare sou lavi pa w, jan w te antre nan aksyon de gras sa. Declaro en la vida, como tú entraste en esa acción de gracia. Ou p ap antre nan lòt aksyon de gras sa menm jan. Podrías entrar en la otra acción de gracia. Paske istwa w pral chanje. Porque tu historia vas a cambiar. An verite, istwa w pral chanje. De veras, tu historia va a cambiar. An verite, Bondye ap tann pou istwa w chanje. De veras, Dios espera que tu historia cambie. Pa gade jan m kòmanse a, byenneme. No mire como yo empecé. Pa gade jan m ye a. No mire cómo estoy. Men gade pito kote m prale. Pero mire cómo yo voy a estar, dónde voy a estar. Pou ke bagay meyè yo rive jwenn ou. Para que lo mejor llegue a su vida. Fòk ou kapab pase men nan panse w. Tienes que limpiar tu mente. 1. Uno. Konnen kiyès ke w ye. Reconozca quién eres. Èske w konnen kiyès ke w ye? ¿Conoces quién eres? ¿Sabes quién eres? Pa kite kèlkeswa nasyon ki sou latè jwe avèk idantite w. No dejes ninguna nación juega con tu identidad. M poko ap pale antanke Ayisyen. No estoy hablando como haitiano. Men m ap pale antanke sitwayen di wayòm. Estoy hablando como ciudadano celestial. Menm lè latè gen pwoblèm, syèl la ka toujou pran swen w. Aunque la tierra tiene problema, el cielo me está cuidando. Menm lè 10 000 tonbe bò dwat ou. Aunque 10.000 cae a tu derecha. 1000 bò goch. Y 1000 a tu lado izquierdo. Avèk Dye nan lavi pa w. Con Dios en tu vida. An verite w ap triyonfe. De veras vas a triunfar. Èske w konnen kiyès ke w ye? ¿Sabes quién eres? Premye bagay pou ki fè ou reyisi, ou gen bagay meyè lane pwochèn nan. Lo primero para alcanzar éxito. Chanje panse w. Tienes que cambiar tu mente. Chanje panse w. Cambia tu mente. Chanje panse w. Cambia tu mente. Chanje panse w. Cambia tu mente. E mwen vle ankouraje w. Yo quiero animarte. Nan chanjman w ap fè nan panse w. En el cambio que estás haciendo en la mente. Netwaye tout malèz ki te rive w pandan tan w sou latè. Limpia todo lo malo que ha pasado mientras tu tiempo en la tierra. Pa kite bagay mal fè w ap make pa an plas. No deje lo malo te impide avanzar. Pa kite sa moun di de ou fè w rete. No deje lo que está diciendo de ti te hace quedar. Pa kite jan moun konprann ou fè w rete. No deja como la gente te entiende te mantiene bloqueado. Lese m di w. Déjame decirte, Si w vle reyisi, si quieres, premye moun pou ki bat bravo, la primera persona que te aclama se ou menm pou ki bat bravo pou tèt ou. Debe ser tú mismo. Se pou w di mwen kapab. Debes decir yo puedo. Se pou w di ane 2021 an m pral reyisi. Debes decir en el año 2021 voy a tener éxito. Voy a tener éxito. Mwen pral make latè. Voy a marcar la diferencia en la tierra. An verite, sè entèl, frè entèl. En verdad, hermano, hermana. Istwa w p ap fini jan l te kòmanse a. Tu historia no va a terminar como empezó. Avec Dieu, tu feras des exploits. Con Dios hará proezas. Bagay la gen pou l chanje. Las cosas cambiarán. Premye aksyon pou poze. La primera acción que debes hacer. Chanje vizyon. Cambia tu visión. Pa wè tèt ou mal. No te ves mal. Si ou bezwen chanje donn yon pye bwa. Si quieres cambiar el fruto de un árbol. Si w ta renmen l donnen plis. Si quería que florezca más. Se pa branch li pou netwaye. No debes nada más limpiar las hojas. Men se kote l plante a pou analize. Pero debes analizar la tierra donde está plantado. Se kote l ye a pou analize. Debes analizar dónde está ese. Analize kote l ye a. Analiza el alrededor de ese árbol. Si l merite fimye. Si necesita. Ba l fimye. Dar. An verite. En verdad. Si vizyon w bon. Si tu visión está buena. Menm lè w ap dòmi nan mitan moun pòv. Aunque está durmiendo. Ou kapab yon gran nèg. Con los pobres, puedes Paske vizyon ser rico. Paske vizyon. Plis ke kote w ap dòmi an. Es más que donde está durmiendo. Mwen deklare sou Maranata ke nou chanje vizyon nou. Declaramos sobre Maranata que su visión Gen bagay plis ke Bondye ap tann de nou. Hay más cosas que Dios espera de nosotros. Maranata pran Sendomeng pou laglwa de Dye. Maranata toma el República Dominicana para la gloria de Dios. Maranata pran Karayib la pou laglwa de Dye. Maranata toma el Caribe para la gloria de Dios. Maranata etann teritwa nou sou latè. Maranata étend su territorio, su territorio en el nombre de Jesús. Paske avèk Dye nou ferons des exploits. Porque con Dios haremos proezas. Yon prizonye. Un prisionero ki twouve l nan palè. Que se encuentra en un palacio, li toujou prizonye. Todavía sigue siendo prisionero. Yon prezidan. Un presidente ki twouve l nan prizon an, que se encuentra en una prisión, prizon an chanje an palè. Entonces, de una vez la prisión cambia en palacio. Paske imedyatman prezidan antre anndan palè a, li pran plas kote prezidan ye a. Porque inmediatamente el presidente llega a la prisión, entonces llega a ser el palacio. Se jis pou m di w konsa ke Es para decirle, se pa kote w sòti ki pral leve w. No es donde sales que te va a levantar. Se pa kote w ye a k ap pran w fòm. No es donde estás. Men se ou menm pou bay kote w ye a fòm. Pero es usted que tiene que darle forma a donde estás. Nan 2021 w pral antre a. En el año 2021. Fè tout moun konnen avèk Dye w ap reyisi. Dile a todos que con Dios haré proezas. Nan aksyon de gras ki pral rive ane pwochèn. En la acción de gracia del año que viene. Kòmanse enskri non w nan lis moun reyisi yo. Empieza a poner tu nombre en la lista de los que van a tener éxito. Nan lis moun ki pral fè gwo jès yo. Empieza a inscribir tu nombre en la lista de los que van a hacer cosas buenas, porque con Dios la cosa no va a terminar así. Dezyèm bagay, pou nou plis senp, pou nou redui. Segundo, Apre w chanje vizyon, después de cambiar tu visión, ou bezwen envesti nan ou menm. Debes invertir en tú mismo. Envesti nan ou menm. Invierte en ti mismo. Èske ou kapab di m ap envesti nan mwen menm? Puedes decir, yo voy a invertir en yo mismo. Dabò, lè m di envesti nan ou menm, Cuando yo digo invertir en tú mismo, mwen pa kouri di w pran lajan w genyen an al achte rad pou granmesi, non. Yo no digo para tomar el dinero que tiene para comprar ropas. Mwen pa kouri di w konsa, ale nan monte desann avèk zanmi pou fè wè w gen mwayen. No quiero decir que toma tus amigos para hacerle vista. Men mwen di w, Pero yo te digo, ogmante kapasite w. Aumenta tu capacidad. Otan de fwa w gen plis kapasite, Mientras más tienes capacidad, se otan de fwa w gen plis mwayen pou w reyisi. Mientras más tienes, mejor manera para tener éxito. Otan de fwa w gen plis konesans, Mientras más tienes más conocimiento, se otan de fwa w gen plis valè. Y más vas a tener valor. Bagay pi bon yo pral rive. Mejor cosas vas a venir. Men apati de ki nivo ou ye? Pero a partir de qué nivel estás? Apati de ki nivo ke ou ye? A partir de qué nivel estás? Nan yon faktori, En una factoría, gen yon moun k ap touche 300 peso. Hay una persona que está cobrando 300 pesos. Gen yon lòt moun ki touche 500 peso. Otro cobra 500. Gen yon moun ki touche 1000 peso. Otro cobra 1000 pesos. Gen yon lòt ki touche 10 000, 20 000. Otro cobra 10,000, 20,000. Yo pa peye moun pou jounen. No pagan a la persona por una jornada. Yo pa peye l pou jounen an. No por la jornada de trabajo, men pou konesans. Pero por su conocimiento. Nou tout anndan ansanm, se vre. Estamos en el mismo lugar. Men nou tout pa gen menm valè. Pero no todos. Si w vle pandan ke Bondye kite w sou latè a, Si quieres, mientras estés en la tierra, quieres tener éxito, ogmante kapasite w. Tienes que aumentar tu capacidad. Ogmante kapasite w. Aumenta tu capacidad. Ogmante kapasite w. Aumenta tu capacidad. Twazyèm eleman. El tercer elemento. Si ou vle reyisi pou bagay yo pli bon. Si quieres tener éxito, evite depans. Evita las depans negatif. Depans negatif. Negativas. Gen depans ou fè ki pa itil ou. Hay salidas que no son útiles. Lese m di w. Déjame decirle. Tout sa w wè Bondye ba ou. Todo lo que Dios te ha dado. Se pou pwogrè lavi w. Es para tener éxito en tu vida. Lè w ap envesti. Cuando inviertes. Nan vid. En lo vacío. Se avni w ap voye nan atè. Es tu porvenir que está. Pa jwe avèk tan w. No te juegues con el tiempo. Pa jwe avèk monnen w, ekonomi w. No te juegues con tu economía. Envesti nan bon bagay. Invierte en lo bueno. Envesti nan bon bagay. Invierte en lo bueno. Jere depans ou yo. Tienes que administrar tus gastos. Jere depans ou yo. Administra tus gastos. Katriyèm rezon La ki fè Bondye kite w sou latè. Que Dios te deja en la tierra. E ki pral pèmèt bagay meyè yo vini. Que te va a permitir alcanzar lo mejor. Se aliye w. Son tus aliados. Konekte avèk moun ki gen menm vizyon avè w pou reyisi. Conéctate con personas que tienen la misma visión que tú. Konekte avèk moun ki gen menm vizyon avè w pou reyisi. Conéctate con la gente que tiene misma visión que tú. Pandan ane a pral chanje a, Mientras el año se va cambiando, fè yon netwayaj nan zanmi ke w genyen yo. Tienes que limpiar tus amigos. Byen ak tout moun. Puedes estar en acuerdo con todo el mundo, Men zanmi avèk moun ki ka pero akonpaye ser w. amigo de los que pueden acompañarte en tu Zanmi avèk visión. moun ki ka ede w reyisi. Hazte amistad con la persona que te puede tener éxito. Menm lè nou nan legliz Maranatha ansanm, Aunque estemos en la misma iglesia, nou tout se manm, se vre. Todos somos miembros, Men nou tout pa ka nan menm ekip. Pero todos no podemos estar en el mismo Pou equipo. ane a meyè, Para que el año esté mejor, se moun ki sanble k mache ansanm. Los que se asemejan son los que tienen misma visión. Atansyon. Ten cuidado. M pa voye moun fè divizyon. No estamos hablando de hacer M pa voye divisiones. moun al gade moun sou aparans. No mandamos a mirar a la gente con apariencia. Men si w se yon bòs mason, Pero si es un albañil, ou pa ka kouri chèche premye zanmi w. No puedes tener como primer amigo yon medsen. Un médico. Premye moun pou ki zanmi w. La persona que te puede ser tu amigo se yon enjenyè. Puede ser un ingeniero. Se kòlonn ki bat. Con gente de la misma visión alcanzamos éxito. Ou bezwen tout moun sou latè. Necesitas a todo el mundo en la tierra. Men w bezwen yon moun pou reyisi. Pero necesitas a una persona. Ke Bondye konekte w avèk moun ki ka ede w reyisi. Que Dios te conecte con la gente que te puede ayudar a tener éxito.